son nèg ki smart. On nèg yo pase yo vòlè bous mwen. Kyèt, bagay sa pap pase konsa. E nèg sa yo, yo pa gen paran. Si yo te gen paran, e pa la yo t ap ye. E nèg yo, yo pase yo pran bous la sou mwen. Bon, m ap chache yon fason la kanmenm pou m ta jwenn bous la. E ti wouj la, m konn kote m ap jwenn li, paske m toujou nan street ansanm a misye. Misye, m konn wè misye kanmenm. Wi. Men m pa ka konprann, m pa ka konprann nèg yo. Bon, jan m wè bous la tonbe atè a la menn, e l gon afè kanmenm ladann wi. Gon afè kanmenm. Si w wè nèg sa bous la tonbe, misye fin ale, e misye ap manyen pòch li. Kèt. Se pèdi bous la vle di m pèdi bous la tou. E ti vòlè e nèg sa yo ye menn. Kèt epi m gen tout pyès enpòtan m nan bous la wi menn. Kèt. Sa m ta fè la mesye. E si nèg yo pa pot bous la ban mwen, m ap fè yo kaka. Osinon, fò nèg yo zanmi m. E si e pa sa, nèg yo ap mele avè m. Paske si w pa met grenn nan mouda w nan ti peyi sa, w deja degoute. Kèt. Non. Sa pa posib. Kèt, mesye. Sa pa ka ale konsa la non, mesye. Gad yon tenten. Non, nèg yo, nèg, ah, shit, man. Nèg yo pa ka vin pase bèl sou mwen konsa la. Non, li pap bon. E fò m jwenn bous la, wi. Fò m jwenn bous la. Shit, mesye. Jan nèg raz la, mesye. Jan nèg raz, wi, men. Nèg tèlman raz. Non, m pap ka konsidere sa pou nèg yo, non, men. Bon, fò m deplase. Paske m te deplase ki fè m te wè bous la. Se chita m ap bay, men. Si m deplase, l ap pi bèl. M ka jwenn yon bagay pi devan tou. M deplase, petèt m a jwenn nèg yo nan mache. Si m petèt m a jwenn misye. Kèt mesye, e patnè a pou m ta jwenn la wi mesye. Kèt. M pa konn kote m ka jwenn misye. Se te m te ka fè tchèk pou sa mesye la. Ho ho! Ou menm ankò, man. Mwen menm ankò. Fin vòlè bous mwen konn ap di mwen menm ankò. Kijan mwen k vòlè bous la? Ou k vòlè bous la? Ou k vòlè bous mwen, w ap di mwen menm ankò. Ah monchè, ou pa gen respè pou mwen non. Ah, e may m t ap met sou ou yo menn. Gen de nèg ki vòlè bous mwen, m te wè lè y ap kouri a menn. Ti patnè wouj ak ti patnè nwa. Men ti patnè nwa a m konn li. Non, ti patnè wouj la m konnen l tou wi. Ou konn misye? M konn misye. Ah, ou konn baz misye? Ah, bon, m konn al nan street ansanm ak misye. M konn misye. Ah, ebyen ou k pa met kontwòl sou misye ansanm avè m. Ebyen ti patnè nwa fò w veye l tou. Non, m gen kontwòl misye. N ap fini sot kot, n al kot yon lòt. Men sa l ye. Ah, bòs, pou sa menm gen bagay mwen ladan l, m gen lajan ameriken ladan l. M swiv sa, m swiv sa wi. M gen kat elektoral, men tout bagay enpòtan m ladan l nan bous sa wi. Nèg annik bap yo pran bous sa yo kouri menm. E m pati dèyè w wi. Yo! Ban m telefòn mwen monchè. Sa w ap fouye? Ah, ban m telefòn mwen menn. Sa w ap fouye? M pati dèyè w tou wi. Ah, men fò w ede m jere sa wi. Enben m ap fè sa, m ap fè sa. Fò m fè sa pou ou wi. Enben ok. Ya, ya, ya. Jere sa. Ya, ya. Epi tou fò w ban m nimewo telefòn ou menn. Ah, pa gen pwoblèm. Chita la menn. Si m gen nimewo telefòn, m ta menn krele w menn. Pa gen pwoblèm monchè. M t ap gentan jere bagay yo wi menn. Ou sa w konnen k pase menn, si m gen an menn e pa pou mwen l ye, si madanm mwen l ye menn. Oh, ay, pandan e madanm ou m pa ka rele w sou li menm si yon lè m rele w m pa jwenn madanm ou. M ap fè yon ti koze avè l wi tou. Oh! Enben ann al, ann al, ann al jere bagay yo non. Enben ok, ann al, ann al, ann al. Pridan nan. Kanpe la, pa deplase non bòs. Ban m telefòn mwen. Kanpe la. Non, ou pran telefòn mwen. Sa w ap pridan? M pran bagay nan men w pridan. Ah, ban m telefòn mwen monchè. Sa w ap pridan nan? M dwe w ap peye m. Ou pran telefòn mwen men. W ap peye m pou kisa w peye m nan? Ou pran telefòn mwen men. Depi maten m nan la, w pa t ap brase mwen menm. Kòman w ap brase? Yo, ap yo, pale la. M pa ba w kòb monchè. Yo, e kòman w ap ban mwen? Ah, men lage m monchè. Pou kisa m ap frape? Oh, ah, sa frape m. Non. Poze w tande m. M pa konn fè moun. Poze w tande baz. E apa nan wè telefòn mwen nan men w. Retire mwen nan espas. Retire mwen nan espas mwen pou m ka pale. M pa gen aksè nan telefòn mwen. Ah, misye. Yo fò m retire mwen nan espas mwen pou m ka pale men. Pale non. Lage men. Fèmen kanpe la. Oh. Ou wè kiyès ki la? Koze w tande menn. Peye m menn. Pale cho. Ah monchè menn. Yo, wè telefòn sa vrèman enpòtan. Pale cho. Konbyen kòb ou gen? Konbyen kòb w ap ban m? Yo, men jèn a jèn. M panse ou ka konprann. M pa de kesyon jèn la frè m. Se vre m konnen yo di abitan pa mizè lavil, men kite m pale menn. Èske yo, yo, ou wè telefòn sa? Yo, m prale menn, pale cho. Ban m di w baz. M gen 100 goud. 100? Poukisa 100 goud la? Ah monchè, ou wè m di w, èske w panse m ka gen goud? Se ke ou sou menn. Telefòn nan vrèman enpòtan pou mwen. Yo frè m, m prale menn. M prale baz. Pale cho. Ok, konbyen w vle m ba ou? M p ap kraze w kòb twòp non, kòm ou bezwen telefòn nan, ban m 250 goud. Non la, ba w 250 goud, sa m ap manje apre? Sa e ou menm wi. Sa va gade m baz. Baz, degaje w non menn. M pa ka rete ankò non. M pa rete ankò non. Ou pa ka retire 50 goud mwen menm? Non, m pa retire anyen. Kyèt menn. Fò ta ban m wè figi w an ban m ba w 250 goud sa. Poukisa? E pa fòt ou non. Twòp tan m fè devan w la. Lè w ap lonje kòb ou. Men kòb mwen. Yo konn achte chak nan makout baz. Men ban m anyen, ban m monnen non menn. Ban m monnen non menn. Ban m monnen, ban m telefòn mwen menn gad on nèg mesye o. Men baz. Ban m telefòn nan non, kenbe tout bagay. Bon kòb ou nan menm sa m ka ba w. Bon ou ka touye mwen menm. Ou ka touye mwen menm. M konn figi w. Men met telefòn nan deyò non menn. Gad misye ap di mesye. Pandan kòb mwen nan men w nan. A ban m sa papa. Aprè m ba sa. Aprè le jou fè te tounen dèyè ankò w ap mouri tande papa. Mwen ok baz. Ebyen ok. Mwen fò pou mwen. Deplase papa. Bay la blanch menn. Ak kò misye sovè mesye. Misye manti konn pèdi telefòn mwen la. Epi misye bon sou mwen kareman papa. Yo! M ba l ou men. Misye tounen rele m ankò. A m di w m ba l ou zanmi. Sa ou fè m? Lè a sou, e wè ki bò m ye la menm. Nenpòt machin ap pase la y ap wè m wi menm. Men mwen pale cho menm. Sa w gen? Chita la, chita la. Baz, m p ap chita e pale cho. Depi e la ou a fè baz, ou va di nan pale cho. E pa sèl ou fè la. Telefòn sa, m pran nan, m vòlè la a 11 è 50, ou pran la a 11 è 55 sou mwen. Ou wè e nou toule de k badman menm. Chita la m bezwen. Baz, m p ap chita. M gen kou pou ou zanmi. Pale. Yo m di w chita. M gen kou pou ou. Mwen chita. Yo frè m, wè e de badman nou ye mwen menm se vre wè m gen vizaj inosan, m piti e timoun mwen ye, mwen menm m chwazi fè lari a konsa, m pa kache di w e pa tout moun ki konn sa m ap regle, tout moun pran m pou timoun de kè e konpòtman m. Wè baz, wè e shit baz, ou wè nan zòn anba sa, wè nan kay anba, anba lotbo a, kote m te pase a zanmi m gon kou pou ou. Ou mèt ale, lè fini tou wè, sou menm patnè m nan ankò sa w t avè m nan, ou gentan wè misye pa zanmi w. Ann ale, ou mèt Non, non, m te gentan wè misye pa zanmi m wi men, paske depi lè m Ou gen konprann ou mèt ret la. Ou mèt ale. N ap ale. Tcheke m nan konbonn. Pa gen cho non. Nan konbonn zantray. Pa gen cho. N ap pale. Bagay la e vòlè vòlè l ye, e resan. N ap ale. Shit man, misye di l bezwen m. Sa la m pral pran yon solisyon pou fò. Oh! Konsa menm menm? Sa t gen? Ah monchè. E vòlò e atou padon. Menm sa e brase w ap brase epi tou ap parèt nan do. Alò gen machin menm. Ah el pran sa sou mwen, sa l pa konnen. Non papa, la machin mwen frè m. Yo, baz, avanse non la. Avanse la pou nou konn pale. Yo, sa w konnen m te di? M pa konnen non, pral di m. Ou wè patnè a kòm ou te di m sa deja. Kòm ou te di m wè patnè a pa zanmi m. Men daprè ou l gen dwa zanmi m paske ou te wè misye ansanm avè m menn. Wi menn. Monchè, men sa m ap di w. Èske ou kapab, èske ou wè misye zanmi m? Ban m poze w kesyon sa. Èske ou wè misye zanmi m? Wi. Ou ka di l zanmi m vre. Paske l pa kouri dèyè m. Si l te ansanm avè m li te dèyè m. Li te kouri dèyè w ansanm avè m la. Lè n te kòmanse touye w, ou pa t ap menm gentan pran 500 goud nan men m. Apa w fin pran 500 goud nan men m, e nòmal pou di l zanmi m monchè. Bon, bon, pou jan w pale a la, pa sa k pou di m e pa w t pran 500 goud ou te ban mwen an menm. A vrè di la, ban m ba nou bagay, pandan nou panse nou se batman n ap brase lari a, e konsa nou pase maka sou nou. Paske m rive lakay la baz, m retire tout rad sou mwen m al pou m al achte, lè m fre men nan pòch mwen, m ba w 500 goud la. Monchè, non papa, pa retire 500 goud, ban m ba nou. Mwen sanble ak sa a, ou ka pran l wi. Oh, fè kanpe la, pa janm nan fè bagay sa yo tande zanmi. Pa janm nan pran bagay moun, manyen afè moun pou y ap pran, m pa janm fè bagay sa yo zanmi. M pa janm fè bagay konsa. Monchè men, nou pa gen twòp pale n ap fè la. M gon patnè m la fò m al kote. E on misyon m ap ba w jere mwen. M wè w kapab. Ou wè patnè k t ansanm avè m nan? Ou pa gen lòt bagay w ap fè m. W ap e. Ok. M ap ba w tout kòman pou fè sa. W a gentan tcheke men telefòn isi a. Èske w ap kapab pou l? On bagay trè senp li ye men. Bon, ou konnen sa m fè men. Bagay rapid vit, rapid vit m ap ba w sa men. Bon m di w men. On sèl bagay baz, met kò w boprè, paske ba yo. M ap peye w, depi m di w m ap peye w, m ap peye w. M pa di. M p ap kraze w. Anben ok. Pa enchwe non. Se pa, apre sa, m pa vòlè nan liy bò lakay mwen ankò tande frè m. Ou abitye tande men. Mande m mwen. Byen ok. Sa k pa genyen an? Mwen pa konnen. Yo frè, e la n ap jwenn nèg yo, nan zòn sa la n ap jwenn yo. Ayo, m pèdi lajan deja papa, depi m jwenn nèg yo m ap bat nèg yo. Men m ap foure dwèt mwen nan dan yo baz. Ey! Bondye fè m pa t vòlè pa m nan, si yo te vòlè pa m nan m t ap kaka. Kèt yo vòlè te pa m misye a mesye. Gen la, gen la. Men mwen, men mwen, men mwen. Yo, wè mwen, m pa ka, m pa ka. Ou pa jwenn li menm? Rele m gèrye, men Nigeria. Ou gen dyab sou ou menm. M gen dyab sou mwen. Non mwen avwa k pi vòlè. Ah monchè. Ou fè vòlè parèy ou a pase, pase pou l pran telefòn nan men m pou n ap di si m gen dyab sou mwen. An serye monchè, ah monchè. Yo! Bagay baz, m ta fin pran telefòn pa m nan, apre, apre, pa m nan men misye. Apre sa m ta pran paw la wi. Non m pa ka pran pa m nan monchè. Yo, si m ta di kòman m pran telefòn sa, ah, si m ta di kòman m pran telefòn sa la, yo! Bagay gen nèt, ann ale. M ap di w baz, ann ale men, n ap. Sa w panse, si gen kòb m pran monchè. Yo zanmi n ap mache n ap pale. Enben ok frè m. Ou konnen n pa ka ret chita menn. Ou konprann sa m di w la? Vòlè ye menn. Ah! Yo, wè frè m, men kòman m fè jwenn telefòn nan. Monchè, kòb mwen nan men w. Ou ka touye mwen menn, m konn figi w. Men met telefòn nan deyò non. Sak misye ap di mesye? Pandan kòb mwen nan men w nan. A banm sa papa. Oh oh. Aprè m ba sa, aprè le jou fè te tounen dèyè ankò, w ap mouri tande papa. Enben ok baz. Ebyen ok. Deplase papa. Bay la blanch men. Ou pa jwenn menm non menn. Kòman m pou m te jwenn ou? Ou pa jwenn menm non frè. Non frè men. Yo wap misye vini pou yon dènye moman. Bay gang ou fè la menn, bay gang ou fè. Woy.